Yeah, Robin. Mwen bò jòj monchè. Yeah. Dubai m ye patnè m, Dubai. M ap byen pase la mwen a madanm mwen. Yeah, m vin gate kòb mwen patnè m. Ou konn bagay yo deja. Ah monchè men, sa w ap di konsa? Oh, pou m ap vwayaje pou m ap di w sa tou? Non monchè, pa ranse men. Ah monchè, enfichan men. Gen bagay serye ou gen pou regle, ou pa ka di ou pral rakonte moun sa men. Non, ou pa konn sa k renmen w a sa k pa renmen w. Yo, m konnen kanmenm, w ap konnen. E pa m di w sa, e mwen menm ki di w sa. Non monchè, pa di m se nimewo ki moute bagay ki fè. Enfichan men. Yo, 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 de tout fason madanm mwen ap vini, n ap gentan pale frè. Yo, tcheke, n ap pale men. Yeah. Simaye nouvèl la lavil la wi. Ya di moun yo m Dubai. Ok. Yo, WhatsApp entènasyonal la bèl vre men. Boom! Yo, non pa m se Boss Jòj, strateji lavi. Jodi a m vin avèk pou nou teknik pou kapab aktive WhatsApp ou entènasyonal. Ou pa bezwen etone, rilaks ou. M kwè ke si w klike sou videyo a, se egzakteman ou bezwen konnen kijan ou kapab aktive WhatsApp ou entènasyonal. Pran chèz, chita, kontinye gade videyo a avè m pou m al moutre w fason ke ou kapab aktive WhatsApp ou entènasyonal. M pa bezwen konnen ki kote w ap viv, si w ap viv Brezil, Chili, si w ap viv Ozetazini, Repiblik Dominiken, Kanada, o kenpòt lòt kote ankò, m pa bezwen konnen. Sa ki enpòtan an, se pou aktive telefòn ou, WhatsApp ou entènasyonal. Pou ka bay show, pou ka rele moun, di yo tèl kote, e menm lè ou pa la tout bon vre, yo kapab nan vil la ansanm avèk yo, yo kapab panse w ap viv Chili, w ap viv Brezil oubyen ou Ozetazini. Ya. M pa konnen si se premye fwa ou moute sou chanèl la, e si se premye fwa mwen swete w byenveni, e mwen espere ou fè pati fanmi sa k ap grandi a. E depi kounye a m ka rele w fanmi m. Abòne ansanm avèk chanèl la pou nou kapab konfime sa tout bon vre, ou se fanmi m. Pa bliye ke nou konnen trè byen e pwosesis pou aktive WhatsApp la. Fòk sim w ap aktive a, fòk li an sèvis. E pa bliye ou menm ou bezwen aktive yon WhatsApp entènasyonal, etandone ke ou menm ou p ap viv nan peyi a. Ou viv nan yon lòt peyi e ou bezwen WhatsApp de peyi a. W ap viv Ayiti, ou bezwen yon sim, yon nimewo Ozetazini oubyen yon nimewo Sendomeng oubyen Chili, Brezil, kenpòt kote ou vle, kote ou dezire a. Pwosesis pou aktive WhatsApp la, ou konnen trè byen, fòk sim nan li an sèvis. Sim w ap aktive sim nimewo w ap aktive WhatsApp la, fò sim nan sou yon telefòn, paske lè w ap aktive WhatsApp la, ou mete nimewo a, fò sim nan sou yon telefòn, yo gon kòd y ap voye ba ou pou kapab konfime pou WhatsApp ou ka an fonksyon. Pa bliye ke ou menm ou Ayiti oubyen ou Sendomeng, e ou Ozetazini, ou bezwen gen yon WhatsApp Ayiti. Kenpòt kote ou te kapab ye. Meyè teknik pou gen WhatsApp yon lòt kote, ou pa viv kote a, fòk ou gen yon zanmi kote a. Fòk ou gen yon fanmi, yon moun pou ki ede w ansanm avèk pwosesis sa. Moun ou gen kote a, fòk ou alèz ansanm avè l, e fòk se yon moun de konfyans, yon moun ou kwè nan li. Sa pral depan de aktivite w, de pwofesyon tou. Si se yon WhatsApp ou bezwen fè konsa konsa, ou ka fè kenpòt moun achte yon sim pou ou, epi li ede w ansanm avèk pwosesis la pou aktive WhatsApp ou. Kijan moun nan ap ede w? Kisa l ap fè? O kijan ke ou menm w ap adrese moun nan pou li kapab ede w nan kontèks sa? Ou gon zanmi k ap viv Ozetazini, w ap viv Ayiti, ou bezwen gen yon WhatsApp Ozetazini. Kisa w fè? Rele zanmi an pale ansanm avè l. Di monchè, ou konn sa gen la, oubyen sista, zanmi, sa li, kenpòt fason ke ou konn rele l, fason ou admire l, ou menm ki konnen kijan ou konn pale ansanm avè l, kòman ou konn trete l. Ou di monchè m bezwen pou achte yon sim pou mwen e m bezwen aktive yon WhatsApp nan peyi kote w ye a. M ap viv Ayiti, m bezwen pou m gen yon WhatsApp kote w ye a, se kòmsi m ap viv lòt bò a. Moun nan ka konprann ou, sa pral depan de ki tip de relasyon ou gen ansanm avèk moun sa. Kounye a, w ap di l pou l achte yon sim pou ou, si l vle, ou ka adrese moun nan epi moun nan li di w li p ap kapab. Paske gen peyi, yo pa asepte pou moun achte sim konsa e ou pa konn ki kantite sim li gentan achte sou dokiman l deja. Ou konprann? Sa vle di, se ak volonte moun nan, si l vle ede w sou sa, li ede w. L ap achte sim nan pou ou. Apre ke li fin achte sim nan, l ap fè w konnen l achte sim nan. Ou menm, telefòn ou, ou genyen, ou gentan deskalga, ou download, telechaje aplikasyon WhatsApp la sou li deja. Kounye a, ou pral an pwosesis pou aktive WhatsApp ou. W ap di moun nan, w ap pale avè l sou yon lòt WhatsApp. W ap di l, bon, ou pral aktive WhatsApp pou l voye nimewo a ba ou. Nimewo sim li achte a. E l ap pran sim nan, li mete l sou yon dispozitif pou l gen sèvis. Kounye a, nimewo li voye ba ou a, w ap antre l nan aplikasyon an, sou aplikasyon an, epi y ap di w pou konfime èske se nimewo a tout bon vre, epi w ap di wi. Kounye a, y ap voye yon mesaj sou nimewo a bay moun nan, e moun nan ap voye kòd la pou ou. Y ap transmèt yon mesaj sou nimewo moun nan te ba ou a, e moun nan ap voye kòd la ba ou. Apre moun nan fin voye kòd la ba ou, e w ap kontinye pwosesis la, atake WhatsApp ou aktive konplètman. Se pa yon bagay ki difisil, se yon bagay ki fasil, men si w pa konnen kijan pou fè l, w ap jwenn li difisil. Yo, sa se teknik ki pi fasil. Si ke ou pa gen moun ki ka ede w, oubyen ou vle gen yon WhatsApp yon lòt kote, ou pa gen zanmi, ou pa gen yon fanmi ki ka ede w, mwen menm m ap pran responsabilite, m ap pran angajman pou m ede w. M ap kite link Facebook mwen anba nan deskripsyon. E w ap klike sou link Facebook la oubyen w chèche m e non m sou Facebook ki se Boss Jòj. W ap like paj la, kite mesaj pou mwen pou m ka pataje yon lòt teknik ansanm avè w yon fason ou kapab aktive yon WhatsApp menm lè ke ou pa gen moun k ap viv nan peyi a. Ou pa gen moun, ou pa gen zanmi, m ap ede w aktive yon WhatsApp konsa. Pa bliye pou swiv mwen sou Facebook, swiv mwen sou Twitter, Instagram, Boss Jòj. Boom! Se kwè nan rèv ou, met souri sou lèv ou. Pa koute moun k ap pale, se lite pou lite. Yo m ap lite nan mitan mal palan anba trèt makiye. Ipokrit karesan k ta vle wè chak jou pou m ap kriye. Tout tan y ap minimize m paske m pa sòti nan gran ras men m rete solidè. Yon jou m kwè God la ap fè m gras. M benyen chak jou pou m toujou gen rezon devan kras. M ap lite san sekou pèsòn zo paske m pa gen kras. Yo ban m tout non pote yon fason pou devalorize m. Sa k pran pòz byen avè m yo menm ankò k ap iwonize m. Y ap itilize m, yo menm ankò k ap pèsekite m. Y ap griyen dan avè m, se yo menm ankò k ap denigre m. Avèk diyite m m ap konbat vi an pou m viv ak fyète m. E m fè respè m tou pou moun pa jwe ak pèsonalite m. Yo m p ap fè lèd nan vi sa nèg chak moun gen etwal yo. Si nan vètman gen vrè gen fo diferans lan se twal yo. Bay kou bliye nèg, sa k toujou fè w sonje se mak li. M gon lis trèt lè se pa Johnny Peter se mak li. Chak moun k ap viv gen yon etwal. Travay pou fè pa w la briye. Kwè nan rèv ou.